Nou di w byenvni sou kanal YouTube de Juste Lalane. Nou remèsye w menm ki toujou swiv nou, ki toujou ap gade videyo nou yo. Nou remèsye w anpil. Nou voye yon gwo kout chapo pou ou menm ki ap fè nou vanse pi devan. E nou menm tou, n ap chache pou nou fè w vanse pi devan nan lang lan. Se yon bèl bagay, lè w ap aprann ansanm avèk nou, sa fè nou plezi, sa fè nou kè nou kontan anpil. E nou toujou avèk nou, nou toujou ap chache mo pou ou menm. Dènye videyo ke nou te fè pou ou, nou te voye chache kèk mo, kèk palavlang, kèk betiz. Bon, se pa yon betiz, men se lè moun nan kòlè, se lè moun nan fache, li kapab repete mo sa yo. Tout mo ke w pa ka repete an piblik, ke tout mo ke w pa ka repete souvan fwa, ebyen, nou rele yo betiz, nou rele yo palavlang. Men nan edikasyon nou, nou konnen nou pa ka di yo nenpòt ki jan, nenpòt ki moman. E menm lè nou an kòlè, menm lè nou fache tou, nou pa kapab, pa respè, nou pa kapab repete nenpòt bagay. Men nou dwe aprann yo, nou dwe konnen siyifikasyon yo, sa yo vle di, sa pa vle di, se aplike nou pral aplike yo, nou pral repete yo nan lavi a chak jou. Men nou bezwen aprann yo, paske tout lang genyen sa ladan. Men n ap kontinye avèk ou chache kèk mo ke, mo kouran ke yo itilize souvan fwa nan lang kreyòl e nan lang pòtigè e nan tout lòt lang yo ki egziste tou. E nou remèsye w paske ou toujou la avèk nou e ou toujou kòmante anba videyo nou yo. Youn nan bagay n ap di w, ou menm ki renmen sa, ki renmen travay nou an, pa bliye kisa pou fè, se enskri sou kanal nou an, enskri e kite kòmantè ou yo, kite like videyo a pou nou. Sa fè nou plezi anpil e si w renmen sa, ebyen tout sa w renmen, w ap renmen yon lòt pou yon lòt moun tou. Ebyen pataje l pou lòt moun kapab wè yo e kapab aprann ansanm avèk nou tout. Bem-vindo ao nosso canal YouTube de Justice Lalane. Aquele dia passado, aquela vez passado, a gente aprende algumas palavras e em nosso canal YouTube. Mas, como que eu te digo, eu falei, vocês não podem repetir pela educação que a gente tem, que esses palavrões não pode repetir, mas a gente precisa saber o que é, o que significa. Quando uma pessoa tá nervosa, tá com raiva, ela sempre usa essas palavras, essa palavra. Mas mesmo assim, tá nervosa, tá com raiva, tá com, não pode, e não poderia também repetir, usar que esses palavrões. Mas faz parte da vida, porque a gente precisa aprender, a gente precisa aprender, saber o que significa. Mas quando uma pessoa falar, usar, ebyen você vai entender o que significa, o que é. Em português e em crioulo também tem esses palavrões. E hoje ainda eu vou trazer algumas palavras, alguns palavrões, mas não é palavrão na verdade, mas é algumas palavras que a gente usa no dia a dia, mas se tem palavrões também que a gente não usa, mas faz parte da vida. Então, como que eu falei, já te falei que essas palavras você não pode repetir na vida, mesmo que você tá com raiva, tá nervosa ou tá passando mal. Uma situação que acontece, não precisa repetir, usa outras palavras, usa outros palavrões nessa situação tá difícil. Vamos aprender, vamos ver algumas palavras hoje de novo. E se você gostar, apreciar meu serviço, o que você vai fazer? Primeiro, vai inskreve nesse kanal YouTube. Segunda, dexa teus comentários, diz o que você gosta ou não. E cada vez a gente vai se a melhorar. E deixa o like pra mim nesse vídeo, tá bom? Não esquecer, compartilhar também. Se você achou uma coisa boa pra você, mas você não pode guardar, não pode deixar só pra vocês. Quem tem que compartilhar pra nosso irmão, pra outras pessoas também precisa saber o que é. Vamos lá? Aprende como dizer algumas palavras usados em português ou em crioulo, etc. Primeira palavra, beijo. Beijo em crioulo, bo. Vamos fazer um beijo? Ann fè yon ti bo pou ou. Bo oubyen bizou. Ou ka di bizou oubyen bo. Em português é beijo, beijar. O verbo é beijar. Em crioulo, bo, bizou. Carinho, caresse. Carinho, caresse. Peligèt. Sa se yon mo ke brezilyen yo itilize anpil, nou menm tou nou itilize yo. Peligèt, se kisa sa ye? Yo di, ah, eu tenho um periguete, um peguete, um periguete. Um peguete, se yon moun k ap fè yon kou. E, ah, não, esse homem é meu periguete. Gason sa, se yon gason ke m ap fè yon kou. A e pa moun k ap dire nan lavi m. Entendeu? Caramba. Caramba. Quando uma pessoa usa essa palavra, por exemplo, bateu o pé, torce, faz uma coisa errada, a pessoa diz, caramba! Em crioulo, tonnè. Tonnè. Jaragua, jaguara. Jaguara é parese, moun ki pa sou fè anyen, parese. É uma gíria. Chifre. O que é chifre? Chifre em crioulo é twonpe, twonpe. Sa sa vle di? A di, essa mulher dá um chifre para seu marido. Sa di ke fanm sa te al kouche avèk yon lòt nèg, yon nèg ki pa mari l, al twonpe mari l. Chifre, se yon gason ki twonpe madanm li. Li kouche avèk yon lòt fanm, esse homem dá um chifre para essa mulher. Gason sa a twonpe madanm li oubyen li kouche avèk yon lòt fanm. É chifre. Fogosa. É fanm ki cho. Fanm ki cho. Transar. É fode, é menm bagay. É fè bagay. Byen sèks. É uma outra palavra em crioulo que é mais forte, mas é a palavra que usa também. Se fala com haitiano, ele sabe. Mas ele também, que é português. Tradução, transar, é fè bagay, oubyen sèks, oubyen konyen ladan, konyen. E tout mo sa yo se mo ke w kapab repete, ki vle di menm bagay. Men mo sa yo, se pa mo, men se mo ki fè pati lavi a, e tout moun itilize yo. Men sof ke gen kèk mo ke w pa repete souvan. Kote gen moun yo pa repete yo, repete souvan pla edikasyon. Entendeu? Nou fè yo la, nou fè kou yo, nou moutre w mo yo, se jis pou kapab konnen ki mo yo ye, ki siyifikasyon yo, lè yon pale avèk ou, lè w tande mo sa yo, sa sa vle di. Goza. Goza se voye, oubyen ejakile. Puta, oubyen vadja. Se bouzen, oubyen pye lejè. Sem vergonha é san wont. San wont. Você tá sem vergonha. An kreyòl, ou di moun nan, yon moun ki san wont. Cuida da tua vida. Pa veye m. Dá um abraço à colada. Dar à língua, se pran lang. Piá, menino, gen kèk kote, yo p ap rele timoun ti gason menino, oubyen yo rele l piá, se yon uma gíria nan kèk cidade, kèk estado ke ou vê. Algum estado chama o menino, uma gíria, piá. Garota, menina. Adulto é granmoun. Pa bliye, w ap swiv nou sou chèn YouTube nou, nou mande w twa bagay pou fè pou nou. Lè w ap swiv videyo sa, lè w ap gade l, premye a, se like li. Dezyèm nan, se enskreve nan kanal la pou kapab jwenn tout lòt videyo k ap vini yo. E twazyèm bagay la, se pataje l pou lòt moun kapab jwenn. Eu vou peço três coisas para vocês que tá assistindo esse vídeo. A primeira é o deixar um like. Segunda, inscrever nesse canal para conseguir ver todos os vídeos que eu vou postar aí para você. E a terceira é deixar teus comentários. E esse vai ajudar nós bastante. As palavras são palavras que a gente usa no dia a dia. Mas tem também que a gente não usa. Aí, só para aprender, só para saber o que que é. Sèlman nou bezwen konnen yo, sa sa vle di. Men nou gen kèk mo ke nou p ap ka repete yo souvan fwa. Beijo, carrinho, peguete, periguete, caramba, jaguara, chifre, fogosa, transar, fode, goza, puta, sem vergonha, cuida da tua vida, dá um abraço, dá a língua, piá, garota, adulto. São as palavras que a gente aprende agora. Repete, aprende, passa e passa, você vai conseguir memória bastante. Com esse canal, você que tá aprende, você que melhora, que aprende muita coisa, deixa comentário aqui. Ou menm k ap swiv nou, ki santi ou jwenn anpil bagay nan videyo ke nou fè yo, pa bliye, kite kòmantè w, like li pou nou, pataje l pou lòt moun ka jwenn li, e abòne, e abòne ti klòch la, e peze ti klòch la pou kapab jwenn tout lòt videyo ki parèt, pou premye moun ki kapab wè l se ou menm. Mèsi anpil, ou menm ki t ap swiv nou avèk mo sa yo chak jou. N ap pote yon dizèn ou kenzèn mo pou ou menm e pou ou kapab aprann e ke ou kapab rive byen lwen nan lang lan. Mèsi anpil ki t ap swiv nou. Nou remèsye w e nou di w kontinye, pa dekouraje. N ap toujou chache kèk mo pou ou menm. Tchaw, tchaw. Até mais.